moman ki difisil, se vre, men fòk nou pa fè neglijans. Mezanmi, se tout bon vre, jwèt la mare. M konnen n se Sen Toma, se lè nou wè pou nou kwè. Si n pa pran prekosyon, pi devan sa pi tris. Si n ta vin enfekte, tretman n se antere. Pou vi epidemi, ki sòt kote l sòti pou l vin detwi n. Li pa konn rich, li pa konn pòv, se tout moun ki ekspoze. Peyi Ki mwen sa? Se pa milye, kretyen vivan tonbe. Robè, lè sa, sa w vin fè la? Hey, bagay yo pa bon pou, bagay yo pa bon pou tout moun tout kote. Ye nan karantèn nou ye la wi. Tout kote bagay yo pa bon la menm wi. E ou mèt ouvè pòt la ouvè. Kòm dabitid, ou mèt ouvè, ou konn kòman pòt la ouvè. Men ou genlè te siye bouch ou nan rido a wi, kòman w fè parèt alè konsa? Ey, kanpe, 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 kanpe. Wi, pa bon, Non, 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 kanpe. Paske fò nou flite, fò isi a se konsa nou fè l. Se pa nan men sèlman non. W ap pran ladan tou paske prezidan an di konsa, menm te gen yon jounal ki soti. Li di konsa, si yon moun itilize yon bagay fò li tiye mikwòb sa. Klò sa tiye mikwòb. Si ou vin la, w ap itilize, ou pral itilize. Ansanm avè l la, pou fè tout mikwòb yo la. E sa Donald Trump fè konnen la. Ah, ebyen, pa gen pwoblèm, nou mèt flite nan men nou. Ebyen, w ap pran ladan tou. Gon lòt kondisyon, w ap pran ladan tou. Paske yon sèl kiyè nou gen la, nou pa gen lòt kiyè ankò. Si ou pral sèvi ak kiyè a, fòk ou bwè nan ladan. Wi, fò w pran yon gòje. Paske mikwòb ki anndan yo pou l tiye yo. Pou yo tiye yo. Bon, m bwè la, egzanp Donald Trump la sou mwen pou l trase. Non, jan, non, se konsa n ap resevwa w. Si w pa ta, si w pa dakò, Ebyen, si w vini la, si w vini la, si w antre andan, si w pou chita, pou chita pou manje ansanm avèk nou la, fò w ta aksepte pou. Ou pa deside manje avèk nou? Pou tire mikwòb la anndan w. Ou prale pito? Men yon sèl bagay frè m nan, kowona gen pou l pase. Li gen pou l pase, tout moun lakay ou, karantèn li ye. Kowona se yon ti tan l ap fè. Tout moun lakay ou. Men pa gen pwoblèm frè. Tout moun lakay ou. Tout moun lakay ou, karantèn li ye, tout moun lakay ou. Pa gen pwoblèm. Tout moun lakay ou. Tout moun lakay ou. Nan move moman toujou genyen solidarite. Se tout moun toupatou dan lemond k ap chache remèd pou yo wè si omwen yo ta ka jwenn yon solisyon. Medsin tradisyonèl se pa pale. Papa Bondye, se ou ki mèt latè, fò w di yon mo. Air, terre, eau, feu, se toujou espri k domine. Men lemond ajenou, n ap mande w pitye. Se ou sèl wa ki ka kanpe k di sètase. Ret lakay, vye zanmi m yo, ret lakay. Malgre se nan lari a n ap chache lavi n. Ret lakay, vye fanmi m yo, ret lakay. Malgre se nan lari a ki gen lamanjay. Ret lakay, vye fanmi m yo, ret lakay. Malgre se nan lari a n ap chache lavi n. Ret lakay, vye fanmi m yo, ret lakay. Malgre se nan lari a ki gen lamanjay. Ret lakay, vye fanmi m yo, ret lakay. Grand architecte de l'univers.